Stardens Production l ye. M pa gen chen. Te gen yon chen lakay la tèlman l mèg li mouri. M pa konn sa k pase l. Wè m wè w pran plas la. Non, genlè m pral mouri tou wi. An pasan, nou pa bezwen nan fè diskisyon. Kiyès ki w ap renmen avè m nan? Ou wè m sanble. Ok, ou pa bezwen di anyen. Ey, w ap tann mwen fin pale. Mèkredi n ap tann ou. W ap tann mwen fin pale. Ansyen Ford 3 pedal, ou wè m sanble ak sa? Ou wè w ka woule m? Ou wè ak de vitryolo w? Pandan m ap pale avè w la la. Po moun dò chire. Tande, tande. Oh! Bon m di w se nan, nan. Po moun dò chire, ou sanble yon dekloke. Nan bagay la m soti. Kounya la. M yon pil papye wi mwen k nan bous sa. Pil papye? E 700 dola ameriken k ladann la wi. 10 goud wi. Vin gade, vin gade. Vin gade. 10 goud. Kot 10 goud la? Vin gade, ou mèt gade. Ou pa wont. 700 dola ameriken k ladann la wi. Si w te gen lajan talè, ou pa t ap mande m lajan pou al manje. M pa t mande w lajan non. Se levanjil n ap bay. Se levanjil n ap bay. Levanjil pa mande pou fè w frèt nan lari non. Pa fè diskisyon. Ti grangou. An pasan, m ta renmen, m ta renmen. Èske m mèt met ajenou nan pye w pou renmen avè m? Met ajenou nan pye m pou kisa? Pou renmen avè m. Pou m renmen avè w? M pa gen èv charite non m ap fè devan legliz. E menm ke m t ap fè charite devan legliz, m pa t ap pran w met nan charit mwen. Monchè, ou sanble machann k ap vann pwason anba lapli. Se sa ou ye. Ou mèt ale. M pa gen pwodwi pou m koke w non. Ou mèt ale. M pa gen kwabosal lakay mwen pou m ta mete w non. Ou pa gen kwabosal lakay ou? Sa w di m? Sa w di m? Pa fè sa cheri. Pa gen kwabosal lakay ou? Tande lè m di w kwabosal. Pa sa. Chet mwen menm wè nèg sa yo frèm gen m fin avèw bay levanjil sa plede vin ban mwen an tout kote m vire bay levanjil nèg sa wap ban mwen frèm. M pa konnen, m pa konn sa wap fè a nèg yo mwen menm nèg la nève m, m tap pale a frèm donk kesyon de ti fanm m tap pale avèk frèm lan epi misye parèt li antre nan mitan nou tankou van, van le nò van le sid m pa konnen epi li vin nèg la vin nève moun m oblije leve mèt la. Monchè m pap rete non papa, m prese papa paske nèg sa yo tèlman nèvan papa si m kwaze a nèg sa yo mwen li pa bon mwen avè yo non papa. Nèg sa wap fè w fou wi. Ah okipe nèg yo papa. E mwen pa gen moun fou yo ye menm. Okipe nèg yo. Nèg sa yo mesye, tout kote yo pase yap pale de yo levanjil levanjil mwen menm kot Stardens pou m ale papa pou l banm yon ti mouchwa m gen pou disparèt tou papa. Tande, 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 ou pa bezwen rive jiske la. Tanpri. Pa foutre sa avè m. Pa foutre sa avè m. M sanlè te byen. Pa foutre sa avè m. M pa mande mal pou ou non, sa k anpeche m? Ou ta mande mal pou mwen? W a rive anba y M pa mande mal pou ou. Wi a touye w. Sa k anpeche m a renmen avè w? Ti grangou. M a renmen avè w, m a moutre w de Souf risken, souf kanni, souf kout. Sa k fè m pa remèt li kou sa? Èske mouda ki bay mwen konsa? Men l gen mouda! Oh, li ban m yon kout pwen la. Milo ki deside pa marye ansanm avèk Stardens ankò. Jan ke nou wè l, jan m toujou ap di l, Ti Bwazo pa yon vrèman moun ki al legliz e answit se Ti Bwazo ankò k al deklare Milo ke Stardens li menm li arive gen prè de 7 a 8 fanm ki ansent pou li. Donk ou menm ki renmen feyton levanjil gwo ponyèt sa, rete chita pou enjoy tout feyton an pou w ka konn plis bagay kap pase nan levanjil gwo ponyèt la. Ti Bwazo nou ka wè se youn nan nèg ki pran pòz lal legliz poutan Ti Bwazo pa al legliz, Ti Bwazo se yon blofè ke Ti Bwazo ye kote Ti Bwazo li menm se li menm ki te fè Stardens konnen ke yo ta pral fè kadejak sou Milou e Ti Bwazo se yon ti bat kò ke li ye donk konsèy mwen pou ou ou pa ka legliz pou konsa donk on pye w anndan on pye w deyò ann enjoy moso epizòd sa. Oh! M pa konprann ou. Ke w pa konprann mwen an? Ou nan lari, m nan lari tou. E pa lakay la m te kite w depi yè, kounye a la ou nan lari jodi a la. Depi kilè w sòti? Depi yè, avan yè. Kote w te dòmi? Avan yè. Nan je m te dòmi, kote moun konn dòmi? Poukisa w mande kote m te dòmi an? Ou pa konnen nan je m dòmi? Antouka m bezwen w wi. Men mwen wi. Men ou wi, nou pap ka pale la non. Sa k fè n pap ka pale la? Paske sa m ap di w la enpòtan. Anben la pou di m pase m gen bagay maryaj la m pral fin jere la m poko fin jere l. Ou kwè ke ou ka tande sa m ap di w la nan lari an? Oh ou mèt pale m ap tande w sa k genyen la? Anpil bagay. Tankou ki bagay konsa m pa t panse? Epi fè rapid pale menn pou m al fè wout mwen. Mwen menm ki pou ta mete w cho e ou k ap mete m cho, pa fè m bagay konsa. Enben pale non. On ti eksplikasyon m bezwen nan men w. Sou ki dosye? Sou dosye fanm ou gen gwòs pou ou an. Fò m gen gwòs mwen. Yo di m gon fanm ki gwòs mwen. Wi. Kòman l rele? Kòman kòman l rele a? Ou pa konnen gon fanm ki gwòs pou w gen 7 mwa? Oh bon, se enfòmasyon w ap chache. Ou pa konn kilè w te mete l? Sa vle di, maten an lè ou pito leve a je w san lave pou w ap chache m nan Pòtoprens pou w di m gen fanm k ansent 7 mwa. Kòman fè pou m pa chèche w la? E mari m ou ye, marye m pral marye avè w. Si m aprann konnen ke ou gon fanm ki gwòs pou ou, e pa pou m chèche w pou m jwenn eksplikasyon? E pa pou mwen. E pa pou ou? Non, kite m al jere sa m pral jere a. Sa w pral jere la menm? Bagay maryaj la. Sa k di w n ap marye? Milou, manje tout manje a bouch ou men pa pale tout koze tande. Dayè n gentan fè tout moun konnen n ap marye. Radòt sa w ap vin pale a la pou kisa? E kounya menm si m fè tout moun konnen ke w gen fanm ki gwòs pou ou? Bon sa k pase w la? Kòman k pase m? M ap defann dwa m w ap mande sa k pase m. Ki dwa w ap defann lan la? Kòman ki dwa m nan Stardens? Pou m aprann konnen ke w gon fanm ki gwòs pou ou 7 mwa w ap mande m ki dwa m. Kòman fanm nan rele? Kòman m fè konnen? Epi w ap radote la menn. Ou fout kòmanse nève m wi menn. An radote m ap radote? Wi, ou kòmanse nève m. M p ap radote ankò. Sa w ap fè w p ap radote a? M p ap radote ankò, premye, dènye fwa m ap radote ansanm avè w. Ou fout kòmanse nève m menn. Oh oh. E, m pa konprann. Kòman w ap pale avè m la? On lè maryaj rive, pou nou konsantre nou, pou nou fè yon bagay, kounye a w ap vin fè yon pakèt ranstay la menn. Pa gen maryaj ankò non. Sa k di pa gen maryaj la? Mwen menm ki di l e pa avè m ou ta pral marye, pa gen maryaj ankò. Fanm ki gwòs pou ou al marye avè l. Enben zafè ou machè. Vouzan pou ou avèk pa gen maryaj ankò. Ki mele bouda m pa gen maryaj ankò. E kòb ou k t ap depanse a? Ah e konsa w pran l? E kòb ou k t ap depanse a? Vouzan machè. Non tenten mesye. Apa m ap pale a Stardens li vire do l li kite m kanpe. Enben sa yo di a e vre. Li te plis anvi kite m. Bonjou madam. Oh! A pa e Milou? Bonjou. Kijan w ye Milou? M anfòm wi. Sa w gen ou move konsa? Poukisa kesyon sa? Ah m mande sa w gen ou move konsa, pa ka trap mwen konsa. Menm pa zanmi w pa gen dwa poze m kesyon sa. Ah ou te oblije zanmi m pou m poze w kesyon sa? Wi. Depi w wè sa. Pale vit mesye pase m pa gen tan a pèdi. Stardens fè w fache depi w wè sa. Oh sa sa gade w menm se li ki te fè m fache. Wi malfektè sa tou ap fè moun fache vre men kisa w gen avè l menm? Kòman kisa m, ou annik kanpe m nan wout mwen pou w ap poze m kesyon sou vi prive m? Non, e pa vi prive w, paske jan m wè figi w ye a, m santi ou gon bagay k ap ba w pwoblèm. Ou wè figi m make pwoblèm? Bon, m pa di sa non. Nou ka eseye aranje sa. Ok, kisa w vle menm? Stardens se zanmi w? Wi, Stardens se zanmi m. M panse si l se zanmi w, w konn anpil bagay de li, pa vre? Mwen menm, malfektè sa, m pa konn anyen de li non. M gen dwa byen avèk ou men m pa konn anyen de malfektè sa mwen. Sa k ap pase w la? Sa w gen w pè l konsa? Oh bon nèg la e malfektè li ye moun l ap mache touye e mwen menm. M pa nan bagay avèk malfektè. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon de li kanmenm. Bon Stardens se malfektè li ye, mache touye moun, Stardens chache fanm, fanm gwòs pou li. Kisa? Enben sa yo di a e vre. An ou pa t konnen. Lè w pale de fanm gwòs pou li a, sa vle di l gen plizyè fanm ki gwòs pou li, pa vre? Li gen nenpòt 7 a 8 fanm ki gwòs pou li. Anpil nan nou ap tann konba Manbo Carole ansanm avèk Stardens. Donk nou poko konnen 2 moun sa yo kiyès kap genyen batay la. Mwen m kanpe nan bò Stardens lan, m pa konn ou menm nan ki bò ke ou menm ou arive kanpe. Jan ke nou wèl Ti Bwazo li menm kal mete plis bagay kote li ke li deklare Milou Stardens premyèman li malfektè kote Milou konn Stardens son malfektè e dezyèmman li di Milou konsa ke Stardens gen anpil fanm ki ansent ansent pou li. Jan ke nou wèl misye ki vrèman son moun ki tripotay ke l ye, se pa yon moun ki vrèman ale legliz, misye gen yon pye l andedan epi yon pye l deyò, si tout fwa misye son moun ki te ale legliz tout bon vre, li se pa bagay moun ke li menm li tap siveye, jan ke nou wè depi lè misye leve anba maladi sa Stardens li menm te arive frape l la, se tripotay sèlman, mwen m panse li tap wè madan Stardens nan lari li tap respekte l ebyen misye se youn nan nèg ki pi soumoun ki jwe nan feyton levanjil gwo ponyèt la paske misye se pa yon nèg ki vrèman vrèman yon moun ka fè yon bagay devan w pou l pa repete ansanm avèk bouch li. Pa bliye abòne, pataje kite yon kòmantè pou nou sou chanèl sa ki se chanèl ou an ki se Elite Production. Stardens ki deside pa marye ansanm avèk Milou kote Milou li menm ap fè yon pakèt zen ansanm avèk Stardens ebyen 2 moun sa yo anpil moun tap. antann yo marye, ebyen moun sa yo ankò yo p ap marye ankò. Bagay yo ki vrèman an difikilte pou moman ke n ap pale ant Stardens ansanm avèk tout Milou. Se tout sa chanèl Elite la te pote pou ou kòm analiz levanjil pou mwen. N ap wè pou yon lòt.